Fanmi, se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pale sou koze cheve. Sou konbyen mwa ke nou kapab kòmanse koupe cheve bebe yo. E anplis tou m pote 2 resèt byen fasil e byen rapid ke nou kapab fè pou bebe yo. Lè ke ou fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante. Se sèl fason ou ka montre m ke ou apresye travay la. Chwa pou retire cheve nan tèt bebe yo, li pèsonèl. Men li preferab pou tann yon lane pou retire cheve nan tèt bebe a. Paske cheve yo jwe yon wòl kapital, yo pwoteje po tèt bebe a kont pyas avèk lòt pwoblèm ke bebe a kapab genyen nan po tèt li. Dezyèm bagay mwen vle di nou manman yè ke m te bliye di nou, li enpòtan lè ke n ap lave bibwon yo pou nou byen lave yo, paske bibwon an kapab fè bebe an gen swa dyare oubyen vomisman, paske lè ke gen mikwòb ki tache ladan. Pa sèlman sekwe dlo, men fòk nou gen bon ti kim nou, nou byen lave yo e byen chode yo tou pou evite ke bebe an swa pran mikwòb atravè bibwon yo. Twazyèm pati videyo nou jodi an, se yon resèt ke mwen pote pou nou. Li enpòtan manman pou ke nou pran le tan pou ke nou fè manje pou bebe. Pandan m ap pale nou mèt gade. Menm jan nou menm nou sousye de fason ke n ap manje, nou vle ke pou nou byen manje, pou nou byen bwè, timoun yo tou, yo sipoze byen manje e byen bwè tou. Pou yo byen manje, se nan fason ke n ap prepare manje pou yo. Nan stil de manje ke nou prepare pou bebe an, k ap pèmèt ke bebe an toujou rete an sante e toujou rete djanm djanm. Sa se yon dezyèm resèt ke nou kapab prepare pou bebe. W ap bezwen sèlman kawòt, w ap bezwen ti pòm, e w ap bezwen ti diri. Donk, fason ke li prepare a, nou kapab fè l konsa, byen fasil e byen rapid, ke w kapab fè yon ti manje pou bebe an, pou fasilite ke bebe genyen fòs ak enèji, pou timoun nan pa tonbe anemi fasil, pou timoun nan tou pa tonbe malad fasil, paske li ap byen manje. Manje sa yo se apati de 6 mwa ke w kapab kòmanse bay bebe yo li. Wi, jan ke nou wè a, bibwon an sekwe, nou kapab sekwe bibwon an la paske se nan manje ou pral mete l. Men si ke yo ta bay bebe l, se woulo t ap woule l antre lè de men. Se videyo sa a ke m te pote pou nou la, resèt yo prè. Ou ka kòmanse bay bebe l, bebe ap renmen l anpil paske li vrèman gou e li chaje avèk pwoteyin. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.